Ou gon ti fanm ou renmen anpil, men w ap mande tèt ou, kisa w pa fè ki fè manzè pa twò tcheke sou ou? Nan videyo sa a, vin dekouvri avè m top 10 bagay ke ou ta dwe fè pou w ka rive konkerir kè fanm vi w la. Brèf, nou pa pèdi tan, ann al dekouvri yo avè m. Byenvini isit kote tout bèl sitasyon yo kache. Yeah, jan w tande l la, gon ti nana w ap koze, pawòl ou fini. Pa fatige w, ou renmen l ou pa wè ki fason pou rive sou li. Ou bezwen bèl ti pawòl dous pou fè kè l kontan, fè l panse avè w, fè l reve w. Ebyen, se nou! Wood 509, pa bliye nou se top la nan zafè sitasyon kreyòl. Abòne san ezite, ou p ap regrèt. Souvan, anpil gason gen du mal pou eksprime santiman yo vizavi yon fi ke yo renmen. Nou konn de kisa m ap pale mesye. Poutan, yon senp ti jès datansyon sifi pou rann yon fi erez. Alò, efòse n mesye pou n ka rive konkeri kè fanm nou vle a. Premye bagay ou ta dwe fè. Toujou kreye tan pou gade de seri womantik. Ale nan sinema avèk li. Ba l chwazi fim li vle a, pa sa w vle a. Objektif la, se rann li alèz nan lespri li e lè l bò kote w. Toujou di l akèlpwen ke ou twouve l bèl. Tout fanm renmen konpliman. Pa janm bliye di kòman l bèl. Sitou lè l abiye pou l sòti. Ou wè sa, se yon règ dò l ye. Menm lè l makiye, menm lè l pa makiye, menm lè l penyen, menm lè l pa penyen. Pa janm bliye di l sa. Toujou ofri l flè, ou pa bezwen tann yon dat espesyal pou sa, tankou anivèsè, Sen Valanten. Li toujou pi bon lè w siprann li, ou pote l nan moman ke l pa t panse. Ou sot travay, ou pase achte yon bèl ti flè, ou pote pou bebe a. Ou pa bezwen imajine kòman l ap adore. Gras ak sa, ou rann jounen li pi espesyal. Toujou di l je t'aime. Raple l kijan ke w renmen l. Ou ka di l pa mesaj tèks, apèl, WhatsApp, imèl. Toujou siprann li ak ti je t'aime konsa. Fin separe avè l, rive pi devan epi rele l, di l, M jis rele w pou m di w je t'aime. Waw, ti je t'aime sa yo vo lò. Si moun nan t ap panse a yon lòt bagay, imedyatman ou rekonekte lespri w avè l ankò. Ou dwe womantik. Lè w womantik, sa pote yon touch majik nan relasyon w lan. Lè w gen tan, prepare yon bèl sipriz womantik pou li, tankou yon dine o chandèl. Fi yo renmen lè gason fè manje pou yo. Si sa pa domèn ou, ou ka toujou peye yon moun fè sa pou ou. Oubyen, ale nan yon restoran davans, fè prepare tout bagay. Lenpòtans lan se jwenn atansyon fi an. Ou dwe konpòte w tankou yon bon djentlemen nan yon bi pou rann mennaj ou erez pami tout fi ki sou latè e fè li santi li espesyal. Ouvri pòt machin pou li antre, nan kèlkeswa andwa a, toujou fè pasaj pou li antre. Mennen l dine e vizite de bèl andwa. Si l ta envite w sòti, li ta deside peye tout bagay, pa refize l. Sa tou fè pati de djentlemen nan. Montre l ke w afeksyone de li. Anbrase l, bo l souvan, sitou avan w al travay, lè w sot travay. Pa pè kenbe men l nan lari. Toujou chita pre l, anbrase l, manyen cheve l. E pa bliye montre l menm siy dafeksyon sa yo, sitou lè ou devan zanmi w. Li renmen sa plis ankò. Toujou siprann li avèk bèl pawòl, bèl ti mo dous. Peze sou pwofil chanèl sa wap gad videyo a, aksede nan videyo, defile pa anba wap wè yon seri de videyo ki pale sou bèl pawòl ke ka di mennaj ou pou fè kè l kontan. Epi, chwazi kèk bèl pawòl. Ekri chak nan yon papye, epi plake yo nan chak andwa nan kay la ou konnen fi an pap pa frekante pandan jounen. Ou ka mete yo nan refrijeratè, nan douch, sou miwa nan menm valiz li pral travay. L ap kontan anpil lè l fin li mesaj sa yo, sitou nan yon lye ke l pa t panse. Waw! Toujou raple l ke w renmen l menm nan moman ki pi difisil yo. Nan lavi, pa gen anyen ki byen nèt ale. Gen de bo moman, e konsa gen de moman ki difisil anpil tou. Men nou toujou santi nou rekonfòte lè nou konnen nou gen yon moun ki renmen nou e ki ap soutni nou. Li kapab pwoblèm travay, pwoblèm familyal, pwoblèm fatig, maladi. Men toujou raple l ke w renmen l malgre tou. N ap pran dènye a pou n fini. Toujou montre l ke ou sansib pou li. Rekonfòte l lè l tris. Montre l pwoblèm li se pwoblèm pa w. Imajine si l ta rakonte w rezon ki koz li pa kontan. Ou sipoze mete w nan plas li. Montre l ke ou konprann e santi sa l santi a. Konsa l ap konprann ke dèyè bèl souri, bèl vizaj ou a gen yon kè ki sansib tou. Bon, n ap kanpe la wi. M rete kwè ou gen tout bagay nan men w kounya pou konkeri kè mennaj ou, fanm vi w la. Bon, m ap swete w bòn chans. N ap kwaze.